Radio Télé King FM. Salye tout entènot, telespektatè, oditè k ap gade m, k ap tande m la. Non an se Arnel Remy, mwen se avoka, mwen se kowòdonatè jeneral CADDHO, Collectif des avocats pour la défense des droits de l'homme. Alò, ou poze m yon gwo, gwo, gwo kesyon, a ki fyète ke nou pral selebre oubyen ènyèm anivèsè jounen entènasyonal dwa moun sa. E jodi an la, nou ka di ke pa gen fyète pou selebre oubyen pou fete kesyon jounen entènasyonal dwa moun. Poukisa? Paske w ap konprann byen ke li ekstrèmman enpòtan pou ke pou w pale de dwa moun, fò w di tèt ou ki responsablite Leta. E kisa Leta fè, ki travay Leta fè. E de de, mennen w ap gade sitwayen an, sitwayen ayisyen an, endividi an, pa rapò a Leta, pa rapò a konpòtman Leta. Èske efektivman Leta garanti tout dwa fondamantal, tout libète endividyèl? Mennen, prenons le cas du peuple haïtien, prenons le cas d'un citoyen haïtien actuellement. On dirait que tout kondisyon reyini pou chak grenn Ayisyen mouri. Poukisa m di sa? Paske pa gon Ayisyen la ki ka di tèt li ke li alèz. Pa gon Ayisyen ki ka di tèt li la ke l ap jwi de dwa sivil e politik. Pa gon Ayisyen la k ap di l ap jwi de dwa a la sante. Pa gon Ayisyen k ap jwi du droit d'accès à la justice. Se tout se de libète endividyèl ki vyole pa Leta ayisyen menm. Paske lè w pran le droit d'accès à la justice, ou wè Leta pa pran okenn dispozisyon pou pèmèt ke tribinal fonksyone e ke moun ki nan prizon pou yo jije. Sa se yon vyolasyon dwa moun. Paske Leta te pran angajman pa devan la kominote entènasyonal. Mentnan, Leta te di wi, m pwomèt pou m respekte tout dwa sa yo, men kounye a kisa k fèt pou m respekte yo? Malerezman, pa gen politik, pa gen gouvènans, pa gen gouvènans, pa gen politik piblik ki dirije yo, ki oryante yo vè le sitwayen, vè le sitwayen ayisyen. Sa k fè la, nan moman m ap pale avè w la, on moun pa ka al lopital. Paske menm nan lopital yo, anplwaye ap fè grèv e pa gen swen sante adekwa nan lopital yo. De de, on moun pa ka sikile libreman. Paske koute, si l sikile, bandi, kidnapè ka fè atak sou li, yo ka leve l. Se di kot Leta k ap bay sekirite? Non, pa gen Ayisyen ki an sekirite. Yo tire sou machin moun jan yo vle, yo kidnape w jan yo vle, yo atake w a pa bal jan yo vle. E moun k ap fè sa, se de moun ki lourdement armés. E di pèp ayisyen vin antre nan yon spiral de peur, e di vin fè yo santi gen yon sèl refleksyon ke Leta ayisyen pa p regle anyen. Sètadi, on dirait ke menm pouvwa sa goumen pou l mete tout kondisyon pou chak grenn Ayisyen disparèt. Enben, nou menm kòm defansè dwa moun, kòm on ajan de promotion des libertés individuelles, nou pa ka mete fyète lakay nou paske jiskaprezan, la situation du peuple haïtien va de mal en pis. Sètadi, on dirait ke chak jou k ap pase, sètadi moun ap mouri pi plis, moun ap viktim, dwa moun ap vyole pi plis. Ou pa wè gon isi, gon amelyorasyon, gen des efforts k ap fèt non. Sètadi la, ou santi ke Leta s'en fout, sitou Leta ayisyen. Donk Leta pa fè de respè dwa moun priyorite l. Leta pa fè de pwomosyon dwa moun priyorite l. W ap wè jou 10 lan, Ariel pral fè yon tweet. Li pral di wi, lala, lòbèy, bagay sa, pral pale tout sa pou l pale. E malheureusement, les choses vont demeurer les mêmes, vont rester les mêmes. Nou menm kòm defansè dwa moun, nou panse petèt ke nouvo moun ki ap la dirije yo, oubyen nouvo moun ki pral dirije yo, men nan fèy de wout yo, nan pwojè de kanpay yo, fòk yo ensere kesyon pwomosyon respè dwa moun nan kòm yon outi de kanpay ki ka pèmèt ke nou gen yon sosyete demokratik, yon sosyete ki chita sou yon jistis ekitab, yon sosyete ki chita sou jistis sosyal e ki pèmèt ke tout moun viv jan pou yo viv kòrèkteman. E, men, vwala, e, Mèt Arnel Remy, ou abitye avèk non sa deja. Bon, jounen jodi a, pa rapò sitiyasyon pèp ayisyen an li menm l ap konnen, menm dwa natirèl yo, yo pa egziste, dwa ine yo, yo pa egziste isi ann Ayiti. Samdi se pral jounen vrèman, m kapab di dwa de lòm, inivèsèl dwa de lòm. Èske nou menm ann Ayiti, nou kapab pale de dwa moun jiska prezan ann Ayiti? Non, alò, depi ou fèt, ou siseptib a des prérogatives ke yo rele des droits. E Mèt Anèl Remy, jodi a lè n ap gade dwa sitwayen yo ki fin banalize nèt, nou kapab di w sa ki rele dwa pou sitwayen yo pa gen sa ankò ditou. Menm dwa a ledikasyon pou timoun yo, jodi a la kote ke Leta tante ouvè lekòl la, men lè n ap gade kondisyon pou timoun yo al lekòl, via avèk kesyon kabiran an, m kapab di w rate sa retounen ankò, e kisa nou menm antanke dwa e otorite k ap defann dwa e sitwayen yo, e kijan nou kapab akonpanye sitwayen sa yo pou yo kapab jwenn dwa sa yo menm? Bon, alò m pa otorite non, m se yon avoka. Alò wi, avoka, egzakteman. K ap defann dwa moun. E nan nivo edikasyon, nou pa gen yon kontrent ke n ka egzèse sou Leta. Men sèl sa n ka fè, nou ka akonpanye popilasyon an pou fè dè denonsyasyon. Paske nou se sèl òganizasyon dwa moun, non sèlman n ap fè denonsyasyon, men nou aktif tou. Men sur le plan éducationnel, je ne peux rien promettre à la population paske m pa yon spesyalis an edikasyon. Men pa kont, m se yon avoka ki ka akonpanye yo denonse, pale, eksetera, di men kòman sa ap fèt, men sa k ap di, eksetera. Poukisa gon edikasyon a de vitès, yon edikasyon, gon ansanm de timoun ki nan aire métropolitaine nan la, gen de lekòl ki ouvè. Wè sa m di w lan? Poukisa lekòl Kwadèboukè pa ka ouvè? Poukisa lekòl Matis pa ka ouvè? Qu'est-ce qui empêche aux autorités d'assurer la sécurité de ces étudiants, de ces élèves? Mentnan, poukisa Leta oblije kite gang ap ba l bout teren ki fè ke pa ka asire sekirite chak Ayisyen? Poukisa Leta pa ka mete, pran dè dispozisyon pou sekirize lavi ak byen chak sitwayen? Paske anvan yon moun sòti, se bandi ki tire sou ou, si machin ou pa blende, ou mele. Poukisa Leta li menm pa fè tout efò pou sibveni a bezwen chak grenn sitwayen? Paske enflasyon an, dola a k ap moute la, sa pral redui pouvwa dacha anpil nan nou. Donk depi pouvwa dacha w redui, sa vle di ou pa gen kòb. Depi ou pa gen kòb, sa vle di sa w bezwen ou pa ka achte l ankò, e ou vin rive nan yon sitiyasyon se kòb ou genyen e sa l ka ba ou ou ka pran. Donk nan sans sa, m panse gen anpil efò paske depi w ap pale de dwa ineran a la pèsòn imèn, dwa sivil e politik, dwa natirèl, Sa vle di gen anpil efò pou fèt e premye efò an sipoze Leta. Se Leta, le fèt ke te, si li konnen li pa t ap ka respekte, li pa t ap ka fè konsakre dwa sa yo, li pa t bezwen pran angajman. Donk Leta dwa respekte son angajman e se nan sans sa nou menm kòm defansè dwa moun, On va continuer à mettre la pression sur les autorités pour que nan politik piblik yo, nan gouvènans yo, nan fèy de wout yo, pou yo ensere kesyon respè e pwomosyon dwa moun. Se trè enpòtan. Alò, m ap tounen avèk kesyon sa a ankò, se kesyon dwa a la vi. Nou wè ke rejim sa a, gouvèneman sa a, nou te ka rele l jounen jodi a gouvènman masak. Masak ki pa sispann fèt sou popilasyon sivil la. E m kwè ke resamman, pi gwo masak ki fèt nan komin de Kabarè. Anpil moun, anpil moun mouri, te gen masak Site Solèy, te gen masak Laplèn. La, fas a tout moun sa yo k ap mouri, k ap pèdi lavi yo, epi pa gen de dirijan vrèman, pa gen de zotorite e ki fè anyen pou redrese la barre. Èske la ankò pa gen posibilite pou pote plent kont dirijan sa yo lè nou rive tout bon nou pral reyòganize sosyete a, nou pral reyòganize leta, fè yon lòt leta, moun sa yo pou yo parèt devan ki de dwa pou yo bay, pou yo rann kont pa rapò avèk tout moun sa yo ki t ap mouri a lè aktyèl epi pa gen okenn desizyon ki pran pou akonpanye popilasyon an? Trè byen. Anvan m fini, m panse ke li ekstrèmman enpòtan pou reponn kesyon sa a, paske, wi, gen posiblite pote plent. Sèl kote yo ka pote plent la kounye a, Rochard, se nan pakè. Paske pa gen kote yo pote plent kabinè denstriksyon. Pa gen. Paske gen yon pwoblèm majè, Rochard, se ke tribinal te kraze depi 10 jen. Te di la poko gen tribinal sivil. Te di yon kote pou jij chita. Pa gen. Te di di wi, al pote plent, yo pral di w kibò. Ou wè sa m di w la? Sa di gon efò pou fèt bò kot Leta avan. Sa fè maten an nan entèvyou ke m bay, mwen di moun yo, si n vle konbat detansyon prevantiv nèt ale, il faut commencer par donner des bureaux aux juges. Il faut que palè de justice gon espas ki pwòp a li menm. Paske depi palè de justice gon espas ki pwòp a li menm, ap gen syèj, yo kòmanse ap tande moun yo, yo pral fè sa yo rele dezangòjman sant kaseral yo. Men toutotan pa gen sa, ou pa ka konbat fenomèn. Mennen, Pa rapò a masak k ap fèt la, pa bliye ke se feblès Leta ankò. Se feblès Leta, se bandi k ap sikile ak gwo zam. Mentnan, kiyès k ap kontwole rantre sòti gwo zam sa yo? Èske gen konivans ant Leta a bandi yo? Nou pa konnen. Men une chose est certaine, Beauchard, chak tan yon bagay sa yo rive, di ke Leta a fayi. Leta est inexistant, Leta est faible, se di les personnes qui composent ce gouvernement sont des incompétents. Si nou rele konsa. Paske si w wè bandi ka pran tout lajè sa pou l ap fè masak, se ke gon kote, gon fè, un fait certain, gon kote nou konstate ke Leta pa kapab ankò. Depi l pa kapab ankò, se demisyone. Paske nou bezwen rive, nou bezwen yon sosyete kote ke tout moun ap viv an pè, nou bezwen yon sosyete kote mwen menm mwen m ka sikile libreman, nou bezwen yon sosyete kote tout moun ap viv lib, kote dwa tout moun respekte. Menm lè l ap difisil wi pou wè dwa tout moun respekte a 100 pousan, l ap difisil. Men omwen, fè le maximum. Fè minimòm nan pou omwen nou ka santi sosyete sa se le reflet d'une société démocratique. Nou ka pote plent, men enkyetid mwen, monchè m pa ka di w kibò, paske menm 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 jiskaprezan m poko janm ki konn kibò palè jistis ye, paske pa gen palè jistis oubyen pa gen tribinal sivil nan moman. Radio Télé King FM.